Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Menm ki ta renmen konn kijan pou lage videyo sou YouTube, nou pral moutre w kijan pou lage yon videyo sou YouTube. Avan tou, w ap gen videyo a nan galeri telefòn ou an, men videyo a. Ay videyo a. Nou pral lage l sou YouTube. W ap retounen. W ale sou YouTube. YouTube. Ou peze anlè adwat. Kote w wè ti ikon ou an parèt la. Ti sèk la. Epi ou peze votre chaîne. Votre chaîne. Créer les vidéos. W al nan créer les vidéos. Ou wè gon kote ki make modifier la chaîne. W al nan créer les vidéos. Mettre en ligne une vidéo. Epi yo ba w pou chwazi videyo w ap lage sou YouTube la. Mwen renmen videyo sa m ap lage. M fè suivant. Kounya la, yo ba w tit. Tit la sa l ye. Ou konn lè w al gade yon videyo, sa ou konn wè k make anba videyo a. Tankou la, videyo sa, m ap make. Ok, kijan pou telechaje videyo sou YouTube. E pou fè suivant. Aprè, yo poze w de kesyon. Yo di mettre en ligne, yo di sélectionner. Alò, sa pa enpòtan. Ou di oui, conçu pour les enfants. Non, pas conçu pour les enfants. Sa yo pa enpòtan. L'âge limite. Si w ap lage yon videyo dwòl, ou ka bay laj limit avanse a. Kòm nou menm nou p ap fè sa yo, n ap jis peze mettre en ligne videyo m nan ap mache la. Men ni, 34, 51%, l ap mache. L ap mache. 50, 68. Videyo ap mache pou mete l sou. Wè, li rive a 100% la. Wè, kounye a la li rekòmanse, 4 minit. L ap mache. L ap mache. Se konsa ou ka mete yon videyo sou YouTube. M ap mande nou pou nou kapab abòne a chanèl la. Peze notifikasyon an pou chak lè m lage videyo pou nou kapab jwenn yo.